m panse m te fin bon, te fin bon. Pou mwen se sèl li k te pi bon, te pi bon. Te konn ba l bwè dlo nan bibon, nan bibon. Tanpri zanmi mwen ede m non, ede m non. Mwen te panse m te fin bon, te fin bon. Pou mwen se sèl li k te pi bon, te pi bon. Te konn ba l bwè dlo nan bibon, nan bibon. Tanpri zanmi mwen ede m non, ede m non. Mwen te panse m te fin bon, depi lè m te fin kwaze l. Si Bondye te konn bout li, yon machin ta dwe kraze l. Li vin fè m pèdi kontwòl, li di se sèl mwen l te genyen. Nan game la m t ap jwe tout wòl, bag la zanmi m pou l te genyen. Manzè di m fè li konfyans, zafè renmen sa pa gen rans. Li te vin fè m kwè nan li, tout sa m genyen se pou li, bay tout zanmi m dandi pou li. Aprè kèk semèn, li vin prezante m gran kouzen l, li fè m konprann youn pa ka viv san. M felisite w tou paske pou malgre w pa konn kiyès mwen ye, paske pase la m annik fè l ou pa fè m wont. M santi m beni tou paske se premye fwa pou m wè yon moun konsa ki vrèman gen enpak, ki fè enpak sou mwen. M pa t ka fè anyen, m jis wè moun rele yon moun, m pa konnen, si se pa yon enfòmasyon y ap mande m, m pa ka fè anyen. Paske ou konnen gen jan de moun depi yo wè yo bèl oubyen yo fre, yo toujou ap bay, y ap minimize moun, yo pa wè rele m paske m a zanmi m mèsi. Ou konprann? M pa jan de moun sa yo. Ok, ok, mèsi paske mwen konprann. Yon lòt fwa ankò. Dakò. Ya depi lè m te fin wè ti manzè a mesye, m pa janm gen kontwòl a manzè mesye. M pa konn. Bay nimewo telefòn a manzè pou m rele. Shit! M pa konn sa m ap fè la non. M ap ret tann pou m wè si m te ka pase la. Vini ak gran kouzen sou kabann nan, youn sou lòt. Kounya m pa konn sa pou m fè, m ap mache tèt mwen atè. Tout zanmi m ap fawouche m, se kòmsi m te nan lanfè. Mwen te panse m te fin bon, te fin bon. Pou mwen se sèl li k te pi bon, te pi bon. Te konn ba l bwè dlo nan bibon, nan bibon. Jodi a la fò m ta kwaze ansanm avèk Kelly wi menn. Paske l te mete m jodi a pou m wè l ap pase la kanmenm. Fò m ta kote l jodi a wi, paske m bezwen l la pou m ta ba l ti randevou pou n chita pale, ou konprann. Pou li bay tout zanmi m dandi pou li. Aprè kèk semèn, li vin prezante m gran kouzen l. Li fè m konprann youn pa ka viv san lòt. Nan demen m leve m al travay, lè m retounen m jwenn li ak gran kouzen l sou kabann nan, youn sou lòt. Kounya m pa konn sa pou m fè, m ap mache tèt mwen atè. Tout zanmi m ap fawouche m, se kòmsi m te nan lanfè. Mwen te panse m te fin. Pa tèlman, bonswa. Non, kote m ye a bon, mwen pa. Mèsi, yo menm. Kòm ou konnen depi lè m fin rankontre w la m pa alèz. Menm dòmi m pa ka dòmi. Wi, mwen byen avè w, e m santi m kontan paske m rankontre w. M vrèman kontan m rankontre w la. Paske m te gen anpil bagay pou m di w. Ou te vrèman epate m. Ou domine lespri m. M pa ka dòmi san ou, ou konnen lavi m pa gen sans. M te anvi rankontre w epi m ap jis di yon ti bagay, m pa konn si sa ap deranje w. Non, pa tèlman. Se paske m ap chèche envite w yon kote pou n fè ti pale, sa vle di bò lari a la, m santi l pa twò nòmal. Pou m gade l, m ta renmen pou n chita yon kote pou n pale. Gen anpil bagay m vle di w. Bon, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Ya, e kòman w ye? Anfòm, e pou ou? E sa w regle menm? Anyen non, m jis poze m. Sèlman w ap fè bèl moman. E sa m wè. Ou fre. Mèsi, ou menm tou, m felisite w. Ya, ya, bebe. Se te ou pa pou m pote? Non. Ok, Bondye ap beni w sou sa fè sa. Ebyen, ok. Ya. Te fin bon, pou mwen se. Li pa dekouvri dlo a, pa janm di si mwen ansanm avè w ankò. M ta manje. Mwen lòt jou m pa t konn nimewo telefòn nan, m ka ban m nimewo telefòn nan. Li pa posib. Silvouplè cheri a. Ase m gen bezwen anpil. Seri? Wi. Men kisa pou ou? Mèsi anpil. Pa fò bèl konsa non. Bondye. M di Bondye mèsi anpil. Li te kreye bèl moun sa pou mwen. Se vre? M gon yon bagay pou m di w. Èske w ap fè m wont? Non. Èske, Malgre m poko konn sa. Èske si m di konsa, pou nou ta fè yon ti rankontre, bò 3 zè demen, sa w panse? M pa fè lòt la non. Tande ke la rive enfòmasyon ke fi a, dam nan t ap pale avè l la. Mesye, m genlè m pa wè Enel nan baz la. Ah, misye menm. M pa vle wè misye jodi a. Se mwen pa misye. M pa wè misye jodi a. M genlè m pa wè misye anpil wi. Oh, men misye pa wè. Kòman Enel? Ah, m trankil men. Men m pa wè w menm non nèg. Chita non nèg. M pa wè w menm non. Ou konnen ou menm ki wè ti break li pase, misye ta pale w de yon fanm. Esplike m si misye gentan bon. Ah, yo menm, mwen pale de sa menm, bon sèl m fin la menm. Fè m ta prezante w sè m nan, wi. Ah, pa gen pwoblèm non sa. Ah, men, l ap vini talè la menm, pase ba w plòg. Fè m ta vin plòg anvan. Ok. Pase misye bon, patnè m ye, fè m ta di misye sa anvan. Men ou pa esplike m de fanm nan non. Kijan misye ye ak fanm nan? Èske li bon deja? Men misye poko fin pale menm pase misye te ba fanm nan. Se pa misye, fòk mwen wè misye pou nou pale. Alò, nan game nan, se sa ki bon. Bon, men se la m konnen m ap jwenn ou la. Bon, mwen vin jwenn ou, se lè w vin jwenn ou. E kòman sa ye? E kòman fi a? Ou konnen poukisa menm ki fè m ba ou menm? Pou fi a menm. Ti dam nan mwen t ap pale avè l la menm. Se nan ti bout nan. Sa k tonbe? Ou konnen lè w kwaze moun premye fwa, rekonèt mwen, se premye fwa m rankontre w. Epi, lè w asiste vèsè la, epi li di m, wi, se la lasite, tankou w ap ka toujou wè l, epi nou pale, bagay sa yo. Yo, nou fè tout jan pi ba. Epi nou pale. Epi, n ap swiv sa, epi n ap desann pi ba. Sa, sa, ok. M vle w pa fè m wont cheri pase m renmen w anpil boo. Ki jou k ap posib pou ou? Jedi. Ebyen dakò. Bò kilè? Bò 3 zè. Bò 3 zè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa twò bèl konsa. Men ki kote n ap fè rankont? Ou pa konn Karenaj? Byen si. N ap fè rankont la anba. M vle w pa fè m wont. Non. Waaw. Ou konnen m renmen cheve w anpil. Natirèl? Wi. Felisite w anpil. Poukisa? Paske ou pa t fè m wont lè m te rele w la, ou te fè m kontan. Ok. Men moun a, depi w ap pale avè yon moun, ke li ba w, li ba w, li di w ke jan li rele, ke li ba w nimewo telefòn li, se ke ou prèske bon menm. E sa w vle di m la? Ah, ou konnen m la m pou lari a menm. Lari a, pou lari a, ou toujou ap fè bagay. ou pa twò jwe wòl fòkè, ou pa vin nan baz alè, ou konprann? Epi, bon, m te di w rele m epi m gade m wè telefòn ou pa sone, epi ou pa janm rele m, m ap tann ou apèl. Monchè, e pa paske m pa t ka rele w non, men nou konnen telefòn mwen an gate menn. Oh, telefòn ou pa janm pa reponn menm? Sa m fè? Ah, w ap pa fonksyone nan game nan, monchè. Paske chak fwa m toujou ap tann apèl ou, m pa janm wè w rele m epi m di ban m tcheke w nan baz la la pou m wè si m ap wè w. Ah, men èske pandan w vini la ou pa wè m? Ah, m wè w, men se pa chans ou fè m. Sa vle di se yon bagay kòmsi m ap di sa la, bon, m pa vini pou m talè a m sot ansanm avè w, ou gentan ap di ou gentan tcheke nan bon, talè a nou te ansanm. Depi ou de nèg alèz, ebyen se sa ki rele zanmi an. Sa vle di pou nou wè chak segonn, oubyen nou pa rete menm kote, lè fini. Se lè m gen fanm kounye a la, lè depi m gen fanm kounye a w ap wè m fasil. E pandansetan mwen m pa gen fi. Oh, m ap di w pou jere may wi men. E a moun k ap ay pote l ba w non, se yon anni. Ou prale menn, m la depi talè a menn, pandan m fin la m la bon ti lontan. Paske m gen pou m ale, paske m pa konn si w ap ka rete la toujou. M konn pwoblèm ou papa. Tankou nou pa renmen chita nan baz anpil, toujou gon bagay ou pral fè, ou toujou prese epi. Chita nan baz la, se bon, lè fin ou konn konbyen tan m te gen la? Ou pa t konn konbyen tan m te gen la? W ap di ou pa, sa k pou di ou pa ka wè yon piti ap pase la. Epi ou ta prese, chans ou pa konnen. Lè fin ou konnen bagay ou konnen m pa konn koze menn. M pa konn koze, m pa fout de. Ou ap fè blag pou moun wi, men blag ou fè la menn. Blag m fè. Pou ou blag m fè, men pou mwen se yon bagay serye m di. Ou rele sa serye menn. Pa konn koze nan tan sa w ap di la, pa konn koze. Paske m konnen ou bon nan blage, ou djòlè, m pa lage m avè w dja. Epi, m pa ka fè w kout blage non. M jis m ka wè moun ap pase epi w ka di m ou enterese, moun sa vrèman fè enpak sou ou epi m ka rele l, m pale avè l pou ou, men sa se premye kòmansman m ap ba w, se ou k ap fè lòt yo. Ok, ok. Sa pa gen difisil nan sa non. Yo, nou p ap ka, m p ap ka rete men, n ap wè. Ou toujou gon kote w prale. Si nou pa wè, nou ka wè, nou ka wè pita men. Nou ka wè pita men. Ebyen, n ap pale. Ya. Ay. Sista ou konnen nou chita devan kay la la nou pa ka antre men nou fon sista ou konnen nou pa antre men n ap chita nan galeri a bon. Sa vle di menm kay sa menm wè li fèmen n ap ay lwe. Ou konprann? N ap ay chache lòt moun pou nou lwe kay la apre sa pou nou konn sa nou konnen la m pa renmen m pa tèlman renmen kay sa jan ye a m pa twò renmen men m ap ay lwe yon lòt moun li epi n a. Men frè m, kote kay la pou te vin rete ladann nan tou? Nou pa malere. Sista, bon, tande, nou pa malere se vre. Malere. Bon, men met, gade rad m ap mete epi nou pa malere. Anben ou gen. Non frè m, fò w ka konprann mwen chak jou m ap di w sa. Depi m nan lavi a fò w espere w ap gen yon jou. Non, m pa janm di m p ap gen, men m poko wè. Ok, pandansetan, m gen yon zanmi m k ap vini la wi, ou konnen. Misye rele Eder, li gen pou l vini la, epi m ap prezante w li, men ou konnen, se yon zanmi m avè misye, nou zanmi lontan. Misye gen pou l vini la, epi n ap prezante. Ah, men ok, m ap tann li. Bon, e sa w rele menm sista? Ah, anyen menm wi frè. Ou konnen. Konn bay yo, kòman bay yo ye? Medi, medi. Bonjou. Kòman sa ye menm? Ou pa t di m si w te gen yon bèl ti fanmi yo la. Sa e sè w menm? Boul plòg la pral ka jodi avè l menm, paske m gen anpil bagay pou di miche. Fò miche ta tcheke m monchè. Depi miche ap parèt wi. Kòman boul plòg? Ah, se pa ou menm non menm. Bay, nou twò lanmou nan game nan. Ah, non. M gen anvi pale avè w wi. M gon sè m k ap vin la menm. M gon sè m k ap vin la menm. Se sa. Yo, ban m di nou. Fanm nan poko janm bon ladann menm non mesye. Lè fanm sa, m ka sou randevou ak fanm lan, m pa konn nan randevou a, sa l di m ap di nou. Sa w l ap vini jodi a menm? Jodi a l vini wi. Ebyen fon jan w al jwenn avè l. Li k ap vini oswa w al jwenn avè l? Genlè li menm k ap vini paske m pa jwenn avè l non. Shit. Kòman sa ye menm? W ap vire fre nan game nan papa. Misye gon jan l pa ye menm paske lè m di misye tcheke m nan baz la, l ap tcheke m vre. E fanm sa, si m gen fanm sa nan vi m nèg, m ap achte yon iPhone tou nèf jwenn ak wa li. Gen de sè m k ap kale wi menm paske sè m k ap kale la se pa ban nou. Ban n al avè w monchè oh. Nou prale? Nou prale monchè. Nou prale monchè. Ebyen an gaye nou. Tout sa yo se zanmi. Se plòg Enel. Da bon. Da bon. Anchante, Enel. Nana. Yeah, man. Sèlman nou wè solèy kouche, man. Paske nou kwè nou ka kwaze demen si Dye vle, man. Nou prale, n ap prale, man. N ap kwaze demen si Dye. Menm si m ka pa la, men pa wè sista nou pa la sa. N ap kwaze. Men kote te ye, man? Ah, li te yon zòn, man. Se nou menm vin la, man. Paske y ap vini, pa konn zòn nan, se nou ki vin avè l. Li te vini, vin avè l. Nou pa t janm rankontre menm? Non. Se pandan m chita konsa, mwen telefòn mwen sone, epi y ap parèt, men mwen vin avè l. Sa w ap fè? N ap al nan kay la? N ap al an Frans. M just poze konsa menm, men sa e sè m menm. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou? Kòman aktivite ou ye, manmi, papi? Konnen poze, konnen manmi m pa isi a non, sa fè m ap mache nan lari a. E kòman tout bagay ye pou ou menm, sa w Tout bagay anfòm wi, frè m nan t ap pale m de ou menm. Se ou menm ki rele Eder? Wi, ou menm kòman ou ye? Mwen menm se Lovemika. Ah ok, anchante Lovemika. M kontan wè w anpil wi. Yo, yo, m pa renmen lè w ap pase m nan la men defwa konsa non frè m. Ah, fè jalou monchè, ou se mwen, mwen se ou, nou leve ansanm menn. Malgre nou zanmi se vre, m konnen ou ka pa avè l, ou ka pa bay li, men wè pou sè m sa m gen pou m janbe dlo pou li. Adje. E m ap touye moun pou li wi papa. Jalou a twòp menn, jalou a twòp menn. Yo m gon mouchwa la pwè depi m rale sou moun la pwè se paw de pye m atè a. Moun pa dous non nèg. Non men non, pandan se tan wè sè m sa e pou sè m sa m près pou sèl nou de manman m gen. Lòt jou m mouri menn, mwen mouri pa dous. Yo, m pa vin sou blag. Lòt jou mouri? Epi w mouri pou w chita sou blag la. Pa sèlman vin bay blag sa yo la non menn. Baba! Mwen te panse m te fin bon, te.